Sa se pa t yon jwè foutbòl, sa se te yon ouragan vivan. Yon ouragan ki t ap kanpe sèlman lè l fin sakaje tout defans ou an. Vin make l pou kò w e tankou w te met kòb ou labank. Ou se yon enbesil. Avan w vin jwe avè l, tou chonje pran yon abònman ak yon psikyat, paske w ap gen bezwen l. W ap gen bezwen l pou w pa vin fou. Fou tankou nèg ki vle fè w kwè ke baskèt se yon pi bèl spò ke foutbòl. Nèg sa yo fou. Entansite Premye Lig la, li pa t konn sa. Li drible tout moun jan l vle, lè l vle, ki bò l vle. Di l te pi fò ke Neymar alepòk pa t yon betiz. Foutbòl pou li, se te sa, se te senp, ba l balon an epi l ap drible tout moun sou teren an lè l fè gòl. Sèl jwè nan chanpyona sa alepòk ki te ka chanje yon match li menm pou kò l. Lè m ap gad nan ki nivo jwè sa te ye alepòk, m di Real Madrid gon talan, yon talan pou l kraze jwè, sa s on bagay grav. Jan de jwè tankou l yo, w ap jwenn youn chak 100 tan. Vitès, eksplozivite, frap, drib, sa se pa t yon jwè foutbòl, sa e te yon sòlda livè. Imajine pou w te tèlman fò, gen moun ki te menm konn konpare w a Messi. Gen sa k menm te panse ke w te pi fò. Fò n pa abize non pli.